M gen anyen nan men m la, nenpòt nèg ki pase la, m ap brakande l. Nenpòt moun ki pase ak yon bagay la, m ap pran men mwen dèyè l, Bolex se leta. Nenpòt nèg ki ye a, veye m ap veye youn la pou m pran sou li. Telefòn a tonton m nan byen chaje, 200 pousan telefòn a tonton m nan ye wi. Yo piti m pa jwenn. Bon, e wè. Mèsi piti a. Yo ki nèg ki voye m pran telefòn sa? Ki voye m pran telefòn nan wi. Ban m sa m ba w gen anyen nan men m. Lage piti, ban m chache. M pa bay li. Ban m chache a piti. M pa bay li. Se sa ti piga m frape inosan. Se sa ti piga m frape inosan. Tonton! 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 Lontan, lontan, konpè zo ak po. Ou kwè peyi a t ap, nou panse li t ap janm vin nan sitiyasyon sa? Men bonjou, konpè. Kote peyi a te ka nan eta sa m wè ye jounen jodi a la? Boule kawotchou tout jounen, moun pa ka pase matisang. Matisang! Konpè, jan peyi sa vin ye la, jenn ti gason de nos jours, ti nèg la mèt fini lekòl ay, se nan kenbe zam li ye. Peyi a pa itil moun non myad! Men se li gen pi fè konpè. Konpè! Sa l ap fè ankò k pi bon pase sa? Jan bagay y ap dewoule la, bagay la p ap ka fini konsa menm non. E poutan l ap pi mal toujou, si nou pa met tèt an nou ansanm. Konpè! Pou depi m chita la m pa wè Bralo. Kot Bralo? M voye l al pou vye telefòn mwen an ba la. Li pa janm vini non. Bon fout konpè. Sa w gen ou gen lanmò? Èske w gen moun mouri? Vakabon an pran telefòn nan nan men m. Mèd fout. Men sa n ap pale a. Ki telefòn konpè? Telefòn an wi an. Se pa telefòn ou gen WhatsApp sou li a? Li menm. Sa k pran nan men w Bralo? On vakabon pran nan men m. Tande. Ki moun ki pran l? On vakabon. Vakabon pran telefòn nan nan men m. Alò pou mwen, fò nou gonfle ponyèt yo pè kreyòl pou nou al chèche telefòn nan wi. Bon se sèl li nou gen. Gen kèk jou m pa bat fè a wi konpè. Bralo devan. Kanpe devan. Mache. Sispann kriye. Vin moutre m vakabon pran telefòn nan nan men w lan mwen. Mwen konpè Oli kote m ye bagay sa pa ka fèt. M vle wè ki moun ki pran telefòn nan. Mache Bralo. Bon ti telefòn wi menn. Si piti a pa pase la m pa tap demare jounen an ap fon bon ti kòb wi. Ti jèn bezwen telefòn nan granmoun men yon bon ti bagay men gade ti videyo m sou li la. M te nan lame Dayiti pat gen vye bagay sa yo. Toli, sa w wè k fèt la, s on derespektan ye kare bare. Ki bagay sa? Koute moun nan. Mwen m pa wè moun ou. Kot moun rele barak la? Mesye, mesye san nou gen konsa. On telefòn yo voye Bralo pran nan chay li di ou kenbe ou pran nan men l. Mwen lontan m te nan lame Dayiti pat gen vye bagay sa yo Bralo sa mesye. Men Bralo pitit gason m. Telefòn nan, telefòn nan. Li pran nan manman gwo nèg. Monpè gade non pou wi ye mwen m pa wè byen non. Sanble san blake. Men genlè se pa li. M tap bat nou anpil la wi mesye. Antouka konpè map vini rezoud bay yo m te kite w manje ak kwit. E ou Bralo, e pa li ki pran. Barak la sa wi tonton. Men se pa telefòn nan sa sanble. Jan m te kwè nan konpè Ranm sou lame Dayiti sa nou fè konsa i lage m. Mwen m pa fò non nèg. Sa yo vant nan yo. Vant nan yo. Yo. E ou piti sa mwen piti. E vanm doub nan yo ankò. Bralo an ale. E vanm doub nan yo. Bralo. Mesye m pa ba nou mesye. Fò nou fin pran mesye nèg yo vin fon pakèt pale anpil la min. Si nèg yo pa gen talen m ta pral bat yo anpil la wi Richie. E jodi a m ta pral eseye ponyèt la wi. Depi ti yo gentan lage pye a yo.